Tout moun. Nou tout konnen nou sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDT. Si se pou premye fwa ou vin sou chanèl la, pa neglije abòne, like e pataje videyo sa ki pral itil chak grenn moun ki nan Petron Pay. Pa rapò ke pèyman Petron Pay yo ki vin chanje pa rapò pwòp jeton pa li, li fèk mete sou mache a, li mande pou nou itilize yon platfòm ki rele MetaMask. Ebyen, jodi a mwen vin montre nou kijan nou kapab kreye kont lan e kòman nou pral pran wallet la pou nou mete nan Petron Pay. Premyèman, nou gen pou nou ale sou Play Store. Lè n fin rive sou Play Store, n ap ekri MetaMask. N ap ekri MetaMask. Ya. Lè n fin ekri l, epi nou fè rechèch la sou li, l ap parèt konsa. Lè l fin parèt konsa, n ap klike sou enstale. Lè n fin klike sou enstale, n ap tann li pou l ka fin telechaje, pou l enstale. Li pa peze telefòn nou, byen rapid l ap fè sa. Ya, n ap tann li enstale kounya. Ok, kòrèk. Efektivman, li fin enstale kounya, nou gen dwa fè retou pou n al pran l dirèkteman nan aplikasyon oubyen dirèkteman la nou kapab klike sou abrir. Si se sou fransè ou ye, w ap wè li make ouvè. Epi n ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, l ap ouvè konsa ban nou. Ya, e yo di nou bienvenue à MetaMask, e si tankou se sou fransè ou ye, w ap wè li make anba, nan pati anba w ap wè li make continuer. Men kòm se sou espanyòl pa m nan, yo wè li make empezar. Ok. Lè n klike sou empezar, n ap wè li ban nou yon fason swa ke pou nou enpòte 12 mo ke yo pral ban nou kòm 12 mo ki plis pou nou met sekirite sou yo a. Si nou te deja gen yon kont, si nou potko gen kont lan, n ap klike sou crear una cartera nueva. Si se sou fransè ou ye, w ap wè l make créer un compte nouveau oubyen depan, m pa konnen. Ya. Lè n klike sou li, epi l ap ban nou yon metòd pou nou mete yon mo de pas. N ap mete l. Ya, efektivman, n fin kreye modpas la, epi l ap ban nou kote pou nou asepte kondisyon ki anba. N ap klike sou li, n asepte kondisyon, epi n ap klike kote ki make crear contraseña. Lè n fin klike sou li, l ap fè yon ti mache konsa pou l kreye. Si telefòn ou an gen anprent, l ap ba ou kote pou aktive anprent ou an nòmalman, paske n ap wè kot dam nan parèt ak gwo kle nan men l, sa vle di se yon platfòm ki vrèman an sekirite, epi n ap fè kontinite. Epi n ap fè kontinite. Epi yo ap ban nou kote pou nou met anprent nou. Si tankou nou pa gen anprent, m panse l ap ban nou kote pou nou mete yon pin. Met anprent mwen. Kòrèkteman. Kounye a la, yo ban nou 12 mo yo. Lè yo ban nou 12 mo a, n ap wè kote ki make vèt, n ap klike sou vèt la pou n ka wè 12 mo yo. 12 mo sa yo ban nou an. Atansyon, silvouplè, fè anpil, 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 anpil prekosyon pou nou pa pèdi 12 mo sa yo. Paske san 12 mo sa yo, nou p ap ka login a kont nan, si tankou nou ta pèdi aplikasyon an. Si nou gen kòb sou li, n ap oblije pèdi kòb la. Se sa k fè 12 mo sa yo, nou dwe pwoteje yo, swa ke nou fè foto l sou yon lòt telefòn pou nou ka konsève yo yon kote ki vrèman enpòtan, oubyen nou ekri yo e nou konsève l yon kote ki enpòtan, enpòtan. Sa k fè m peze sou li konsa? Se paske li vrèman enpòtan. Mwen menm nou p ap wè pa m nan paske platfòm nan tèlman an sekirite, malgre m ap fè videyo ekran, yo pa ban m aksè pou kamera vizyalize l. Mwen menm m ap konsève pa m nan. Ya, ok. M fin konsève pa m nan. Epi, m ap fè kontinye. Lè n fin fè kontinye, n ap wè yo ban nou kounye a pou nou mete mo yo nan lòd jan yo te ban nou l lan. Ya, m ap met pa m nan byen rapid. Efektivman, nou fin mete l, n ap wè li make correcto. Si se sou franse nou ye, m panse l ka make correct. Epi n ap wè kote ki make Completar copia de seguridad. N ap klike sou li. Epi l ap di nou felisitasyon, kont nou an deja kreye. Epi n ap fè sou hecho. Lè n fin fè sou hecho, epi yo ap ban nou kote yo di nou èske nou asepte pou aplikasyon an ede nou konprann kèlke bagay, swa nou asepte oubyen nou di no gracias. Sa pral depann de nou menm. Ya. Efektivman, nou fin rive la, kont lan deja kreye. Epi la yo di nou, Bienvenido a su nueva cartera. Epi yo ban nou enfòmasyon, si nou bezwen plis enfòmasyon, sa pral depann de nou menm si nou vle al li plis pou n apwofondi konesans nou. Mwen nan ka pa m nan m di no gracias. Kòrèkteman kounye a, m vin gen yon platfòm ki diferan. N ap gade kote yo anlè a ki make account, account la. Si tankou nou vle chanje non an, nou ka klike sou li. N ap fin klike sou li. Epi n ap wè l seleksyone konsa, n ap efase l. Mwen nan ka pa m nan, m ap mete Jean Dario SDDD. Ya. Kòrèkteman, nou fin mete l epi nou klike akote a. Epi nòmalman l gentan chanje non, gentan nan nòmal. Kounye a la, enpòtan. N ap gade anba a, kote ki make Agregar token. Si se sou franse w ap wè l make ajouter jeton. M panse l ka bay nou konsa. Enpòtan pou nou ajoute jeton, paske nou konnen Petron Pay parèt a pwòp jeton pa li nan moman. N ap klike sou Agregar token. Lè n fin klike sou Agregar token, nou prale kote ki make token personalizado. Lè n fin klike sou li, n ap wè li mande nou dirección del token. Pou nou jwenn direksyon sa, nou prale nan Petron Pay. N ap gade la, m pral nan Petron Pay. Ya. Lè m fin rive nan Petron Pay la, n ap klike sou ti mesaj sa yo ban nou an. Kòrèkteman, nou prale la. Nan link Petron Pay ban nou an. N ap wè kote ki make kontra. N ap gade la nan enfòmasyon sa yo, kote ki make kontra. Men kontra. Kisa nou menm nou bezwen nan kontra? Nou bezwen link token nan. Men adrès token nan ki kòmanse devan 0 a. N ap wè li. 0x, epi li fini AA1. Pou n fè sa, n ap seleksyone sou li. N ap seleksyone. E ya. Lè n fin seleksyone. Di nou update com, copy direction de kodo. Ok. M konnen gen moun ki gen dwa gen difikilte pou yo seleksyone l, men kijan n ap ka fè sa pi rapid. N ap gade kote ki make kontra, n ap seleksyone sou kontra nan fason pou l ka ban nou kòman pou nou kopye l, pou nou ka pran sa nou bezwen an. M fin seleksyone tout, epi mwen mache l, mwen mache l, m mete l la. M mete l kote m bezwen l la, epi m ap klike sou copiar. Oubyen si se ou menm, se sou franse w ap wè l make copier. Yes. Nou fin kopye l, epi n ap tounen nan MetaMask. Lè n fin rive nan MetaMask, yo mande m anprent mwen, m mete l. Ya, kounye a la pral make dirección del token. Si w sou espanyòl, w ap wè l make pegar. Si w sou franse, w ap wè l make coller. Mwen nan ka pa m nan m fè pegar, epi n ap klike nan mitan ekran. Lè n fin klike nan mitan ekran, epi n ap wè l make Petron. Sa se non jeton ke Petron Pay fèk parèt la. Epi n ap fè agregar token oubyen n ap fè ajouter jeton. Efektivman, nou fin fè ajouter, epi kounye a la nou gentan listo. 1, n ap gade anba la, n ap wè. Nou remake sa pa t la, li fèk parèt. Non Petron, non jeton Petron Pay la. Kounye a la, enpòtan, nou prale kopye adrès la kounye a pou n al mete nan Petron Pay pou nou ka fè retrè. Nou prale kote ki make recibir, si se sou espanyòl, si se sou franse, w ap wè l make recevoir. Lè n fin klike sou recibir, n ap wè li make copiar oubyen kopye. N ap klike sou li. Efektivman, l kopye kounye a la. Kounye a nou pral mete l nan Petron Pay menm jan nou te konn fè pou lòt wallet nou te konn genyen yo. Lè n fin rive la, Nou prale nan 3 ti ba. Lè nou fin rive nan 3 ti ba, nou prale nan financier. E, non, sorry. Nou prale nan mon compte. Lè nou fin rive nan mon compte, epi nou prale mete adrès la la. Pou moun ki pa t konnen yo, nou prale mete la. Epi n ap fè pegar oubyen nou fè kole. Epi n ap fè sauvegarder les modifications. Efektivman, nou fin fè sa, nou gentan prè pou nou fè retrè. Tankou mwen menm, si m ap fè retrè, m prale nan financier, epi m klike sou retrè, epi m klike sou faire un nouveau retrait. Lè m fin klike sou faire un nouveau retrait, m ap met kantite kòb m ap fè retrè a. Epi, m ap tann lè PetronPay voye kòb la ban m. Paske, nou wè nan moman la PetronPay, nou konn sistèm nan nan aranjman. Yo di nou, retrè nou an ka dire anviwon 30 jou. Mwen espere ke nou te renmen travay la e nou pataje l avèk chak grenn fiyèl nou, avèk chak grenn zanmi nou konnen ki nan PetronPay ke videyo sa ap itil. E si nou gen yon kesyon, yon bagay nou pa konprann, pa neglije kite l nan kòmantè a, m ap reponn nou e m ap fè videyo pou m fè nou konprann plis toujou. E pou moun ki ap di lè kòb yo rive kòman yo kapab fè retrè, nou mèt poze nou depi nou sou chanèl sa nou pa ka pa konn kijan pou nou fè kòb la ale sou kont an bank nou. Se moman pa m nan k rive pou m di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.